Alò, eskize mwen, alò, dam nan fè nou konnen ke, alò, sa ayisyèn nan voye di, alò, sa Voice la voye di an, mwen m pa krimine ayisyèn nan non. Alò, l ap chache enfòmasyon, nou dakò, men li di non, se pa vre, pa gen sa ditou. Política en tomar algún... La verdad es que esa información es falsa, es mentira. Li di enfòmasyon an se yon enfòmasyon ki fo, se manti. No hay ninguna evidencia legal y ninguna intención política en tomar alguna acción o decisión en contra de los migrantes en Chile en este momento. Li di w Leta pa pran pyès desizyon, pa gen okenn lwa legal ki pèmèt ke yo kapab pran yon desizyon konsa pou yo atake imigran, sitou o Chili. En este momento en Chile lo que está pasando es efectivamente que existe una crisis social y política, porque hay muchas personas protestando de distintas maneras, algunas más violentas que otras. E li fè nou konnen ke gen yon kriz politik e sosyal nan Chili, gen anpil moun k ap manifeste, alò chak moun manifeste nan fason pa yo, gen moun ki pi vyolan pase yon lòt. Pero esto es una circunstancia en Chile, no es algo definitivo. En Chile los gobiernos democráticos se han respetado desde el año 90 a la fecha sin interrupción. No hay por qué tener un miedo excesivo, no hay por qué sobrealarmarse. Li fè w konnen ke nòmalman sa se kriz, se bagay yo nan Chili. Alò se yon bagay ki pasyèl, se pa yon bagay k ap dire. Las precauciones que los extranjeros deben tener en tiempos de estado de emergencia son las mismas que deben tener los chilenos. No participar de reuniones públicas como protestas mientras exista estado de emergencia porque pueden ser detenidos. Y lo único importante es que cuando salgan a la calle lleven su carnet de identidad si tienen, y si no tienen, lleven pasaporte. Li fè nou konnen nou menm etranje, sa nou gen pou nou fè sèlman, respekte prensip yo. Lè yo bay kouvrefe, pa soti avèk lè kouvrefe. Se sèl bagay sa yo ki kapab pèmèt ke yo deteni nou. Sa vle di yo kapab arete nou, mete nou nan prizon. Donk sa nou genyen se, si nou genyen paspò, toujou mache avèk paspò nou. Si se kanè nou genyen, toujou mache avèk kanè nou. Epi apati de sa, nou p ap genyen pyès difikilte jiska mentenan. El carnet y el pasaporte tienen la misma validez legal para acreditar su información. Además, hay información circulando del Servicio Evangélico Migrante sobre lo que implica el estado de emergencia y los toques de queda. Junto a este audio se los vamos a reenviar y les pedimos que mantengan la calma. Las personas del Servicio Evangélico Migrante tienen asesoría legal a extranjeros y si ustedes tienen dudas o tienen alguna circunstancia que quieran preguntar, estamos disponibles para ustedes. Por favor, contáctenos y estamos acá. Gen yon sèvis migran evanjelik ki la, ki disponib. Si nou gen yon difikilte, souple, eseye wè si nou kapab kontakte yo. Pero tranquilo, y por favor, por favor, en tiempos convulsionados, en tiempos agitados, no crean todo lo que dice Internet, porque no es verdad. Hay Li fè nou konnen, silvouplè, silvouplè, si nou, alò, nan lè gen ajitasyon konsa, gen anpil pawòl k ap pale, fòk se pa tout bagay pou nou tande sou entènèt pou nou kouri kwè yo. Muchas noticias falsas dando vuelta. No crean cualquier cosa. Yo no dudo de la buena intención de la persona que manda el audio, pero no está informada. Esa información no es real, no existe. Y sobre la recomendación de orar cada mañana en tiempos de paz y en tiempos convulsionados, siempre, siempre es necesario. Ok, nou di mèsi avèk tout moun, nou di mèsi avèk Anel Descartes.